Mwen renmen papa pitit sè m. Tout sa m fè, tout sa m eseye pou m pa santi lanmou an nan kè m, depi m wè l, m santi kè m ap bat fò, m pa konn kisa pou m fè ankò. Bon m eksplike. Mwen ansanm avèk sè m, nou gen menm papa, nou p ap viv nan menm kay, men nou rete nan menm zòn, nou pa ret twò lwen ansanm avèk lòt. Gen yon jèn gason ki te vin ret nan zòn nan, li t ap kotize ansanm avè m, nan menm tan tou li t ap pale ansanm avèk sè m nan tou, m pa t okouran de sa. Mwen te renmen jèn gason an tou, men nan epòk sa a, tout jèn medam nan zòn yo, se te de jèn gason sa yo t ap pale, li pa lèd ti gason, li gen bon stil, tout jèn medam yo t ap pale de li, e mwen menm nan epòk sa a, mwen te timoun, m te yon ti jan pè pou m pral nan relasyon oubyen menm ba li bon jan nan epòk sa a. Sè m nan te pi gran pase m, so sè m nan vin arive renmen ansanm avèk jenòm sa. Lè li vin aprann demwazèl la, sè m nan renmen ansanm avèk li, se moun li renmen ansanm avè l la se sè m li ye, mwen menm ansanm avèk li, nou vin gen yon amitye tankou fanmi, frè ansanm avèk sè. Sizan apre, bòfrè m nan vin di m konsa, se nan pran pòz jènjan ki fè se pa t ansanm avè m li te ye, men li pa renmen sè m nan vre, se mwen menm ke l renmen e li te toujou renmen m. Men sè m nan te vin ansent, li oblije te afiche l ansanm avè l, li menm di m tou l konnen m renmen l tou. Li menm arive di m, li konnen rezon ki ka fè m pè oubyen m pa ansanm avè l, se paske mwen pè sa bouch moun ansanm ap di nan zòn nan. Malgre sa, de jou an jou nou vin gen yon amitye ki nou vin n ap pwòch de jou an jou. Yon bon jou, pandan n ap pale, mwen di l, sensèman mwen renmen l vre, mwen anvi ansanm avè li, men mwen p ap gen kè pou m wè nyès mwen pral wè m tankou yon bèlmè, men menm arive rele m manman menm. E si m ta vin ansent tou, sa ap konplike tout bagay yo nèt, malgre l konnen m renmen l e mwen renmen l vre, nou p ap ka ansanm. Si ou te nan sitiyasyon sa a, si ou te nan plas mwen, kisa w t ap fè oubyen ban mwen yon konsèy, silvouplè?